Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante, gwosès, antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi a, m pral pale de sereyal bebe yo. Ak kòman e kilè nou dwe bay bebe yo sereyal. Pa bliye like, pataje, kòmante. Se sèl mwayen ou kapab montre m ke ou renmen travay lan. Lè w fin gad videyo sa, ou pataje l avèk yon fanmi oubyen yon zanmi. Si w poko abòne, le moment est venu. Nou genyen sereyal ki fèt avèk mayi, nou genyen ki fèt avèk avwàn, genyen tou ki fèt avèk ble, genyen tou ki fèt avèk diri. Pou m site sa yo sèlman paske se yo ki pi komen. Pandan ke m ap pale de sereyal la, nou kapab fè konsta de tip de sereyal ki genyen yo. Sereyal yo vini avèk tout endikasyon yo, sa vle di kilè ou dwe bay bebe e konbyen fwa ou dwe bay bebe l, èske ou dwe bay bebe le maten sèlman oubyen le swa. Li vrèman enpòtan pou ke nou li sa ki ekri nan sereyal yo pou fasilite ke nou pi byen nouri ti bebe yo. Èske nou la manman m yo? Nou kapab prepare sereyal nan plizyè fason, nou ka mete l nan bibwon an pou bebe an, konsa tou nou ka prepare l sou fòm de labouyi. Labouyi an ou kapab fè l nan a la men, konsa tou ou ka deside fè l sou fou. Si w ap fè l a la men, w ap itilize yon dlo ki cho pou kapab byen dilye sereyal lan pou evite ke li fè boul e w ap tann li tyèd pou bay bebe an. Si w ap itilize l nan bibwon, ou kapab mete dlo nan bibwon an, apre sa ou mete sereyal, oubyen tou ou mete lèt nan bibwon an, apre sa ou vide tan kwiyè de sereyal ki endike pou bay bebe an. Pa bliye ke lè ke n ap sekwe bibwon yo, nou woule l nan men, ou pa shake li, men w woule l nan men pou fasilite ke bebe an pa pran lè, lè ke li ap bwè sereyal. Sereyal yo chaje ak vitamin ki vrèman enpòtan pou bebe an. Se pou rezon sa a fò ke nou kòmanse mete sereyal yo nan aliman bebe yo. Nou kapab kòmanse bay sereyal an fonksyon de mwa oubyen an fonksyon de sereyal ke w chwazi an. Tout lis sa ke m pote se ansanm de bon sereyal ke nou kapab kòmanse bay bebe an pou bebe an kapab toujou rete an sante. Gen sereyal ki gen savè chokola, gen tou ki gen savè frèz. Donk tou depan de chwa ke w fè an. Depi w wè bebe an pa alèji avè l, nou kapab kontinye bay bebe yo sereyal pou fasilite ke yo toujou rete an sante e anplis tou yo grandi an sante. Se videyo sa ke m te pote pou ou jodi an. Bye bye, pa bliye abòne.